salye tout moun. Yon lòt fwa nou kontan pou nou rejwenn nou sou Haiti TV. Deja ou konnen se lè magazin paw lan ki rive, Sport Mag. Donk nou kontan pou nou rejwenn nou, pou nou pale de sa ke nou renmen fè, de sa ke nou abitye fè, e n ap kontinye travay pou nou avanse. Donk non pa m se Stéphane Guillaume. Kòm dabitid nou konnen se mwen ak Rudy Lormira ki toujou la pou nou pote cho sa pou ou. Donk nou kontan pou nou jwenn nou yon lòt fwa pou nou di, Rudy, kòman w ye, kòman tout bagay ye? E Steph, nou salye w, nou salye tout zanmi k ap gade n sur Haiti TV, se yon plezi, nou konn sa l ye deja, Sport Mag, show pa w la, relijyon pa w la, show ki pa kòm lèzot la, show entènasyonal la, m renmen di sa, se yon show ki rann posib gras a T-Mobile, T-Mobile, konpayi telefòn peyi a. Alò jodi a, nou pral pale de boul, nou pral pale de yon bagay ke mwen menm avèk Stéphane nou renmen fè anpil, nou renmen jwe l, nou renmen pale de li. Alò se yon plezi men, e nou konnen ke yon wikenn ki te sirichaje, yon wikenn ki te gen yon pakèt bèl match foutbòl, nou pral pale boul jodi a men. Pa gen dout sou sa, ou konnen. Nou nan pozisyon ke nou kite jwèt la, nou pa jwe jan nou te konn jwe, men kounye a, n ap pale de li. Nou toujou distrè nou. Nou distrè nou, menm lè nou pa ka kouri ankò. Bon. Ou ka kouri. Nou ka fè ti kouri, nou ka fè ti kouri, paske nou gen seri de odas, gen seri de nèg mwen, gen seri de tip de odas nèg yo ap jwe toujou. Paske nou wè Rudy Lormira la, bagay la, m ap eseye menm jan ak Stéphane, e pou m kenbe kò a e shape. Alò menm k ap gade m, e ou gen ti posibilite toujou al fè ti kouri, ou te konn jwe foutbòl, pa kite vant ou vin men gwosè pou moun di w, misye te konn jwe nan seleksyon an. Fè yon jan, fè ti kouri lè w gen tan pou k ap kenbe kò a an sante. Steph, m konnen ke nou pral antre sou le plan nasyonal rapid. N ap antre sou plan nasyonal, men tou Sport Mag semèn nan pa sèlman Ayiti n ap rete, n ap pase Ayiti, n ap antre isit nan NBA a, nou konnen kòman final la, final yo kòmanse kounye an. Epi n ap touche sou kèlke klèb ki Ozetazini, tankou James Marcelin, E an Ewop, kòman sa ye? Wi, nou pral an Ewop. N ap kòmanse byen rapid nan chanpyona nasyonal la avèk ekip Racing Club Haïtien, alò, Racing Football Club de Gonaïves, ki kite peyi an, ki ale Trinidad. Ebyen, Rudy, m panse kanmenm se yon fyète pa sèlman pou mwen menm, pou ou menm, men se pou tout peyi an, ke Racing Football Club de Gonaïves pral reprezante peyi a nan Concacaf. Kijan ou twouve sa pou ekip sa a? Bon, e m panse ke Racing ki se yon ekip, pou mwen menm, se youn nan meyè ekip ki gen nan peyi a, pa sòti de la, paske pou yon ekip pou al jwe Concacaf des clubs champions, se pa yon chans li ye, se pa yon kado yo fè w. E youn nan bagay ki fè m kontan de ekip Racing de Gonaïves la, Stéphane Guillaume, se paske se Guiliano Philippe, ansyen koyekipye nou, ansyen kapitèn L'Aigle Noir. Mentnan, m panse ke ki fè yon gwo jump, paske m pa konnen kilè Guiliano gentan gen tout posibilite sa, tout e training sa a jounen jodi a pou l ap mennen ekip Racing de Gonaïves la ki pral jwe Concacaf des clubs champions avèk Racing de Gonaïves. Fò n di bravo Guiliano Philippe, ke m panse ke w te fè yon ti pale avè l tou. Wi, mwen fè yon ti pale avèk Guiliano, men fò n di tou, pa bliye deplasman ekip Racing Gonaïves lan, li pa t fasil. Avan nou fè ti deba ke nou pral fè sou Gonaïves, ann envite moun yo swiv ti entèvyou sa a, alò ke yo te bay avèk laprès an Ayiti avan ke yo te deplase. On ne saurait ne pas remercier donc le grand architecte de l'univers, le fait que li bay Racing FC opòtinite pou li kontinye egziste e a ce niveau. Donk, objè konvokasyon an, envitasyon laprès la, nou konnen l deja, se pou la participation de Racing FC de Gonaïves nan dezyèm faz Concacaf la an tè trinidadièn, ke ekip la pral kite peyi a, donk, dans quelques heures, dans quelques minutes, je dirais, en direction de République Dominicaine, e kote n ap fè yon eskal de 2 jours, aprè pou nou pran direksyon Trinidad le samedi 13 ki arive, e dimanch nou gen pou nou antre nan konpetisyon an. Donk, nòmalman, kòm se te anonse, nou t ap fè planifikasyon pou nou te deplase avèk yon delegasyon de 30 pèsòn, men kòm vous connaissez déjà, donc, les réalités socio-économiques du pays en général et du sport en particulier, donk se pa choz fasil, sa fè ke donk nou oblije redui nonb delegasyon an e n ap pati avèk 23 pèsòn, don 18 jwè e 3 manm nan staff teknik lan, ajoute le direktè teknik lan e notre team manager e egalman delege klèb la ki se Paul Edmond Aristide. E nan kad deplasman sa a, kòm nou toujou di l, se pa yon vizit de courtoisie ke nou pral fè a Trinidad. Nou pral patisipe nan yon konpetisyon, menm jan nou te fè l Antigua, menm jan nou angaje nan chanpyona nasyonal la, e nan objektif pou nou kalifye, pou nou ranpòte tout sa k genyen a ganye nan konpetisyon sa a. Yonn nan pi gran objektif Racing de Gonaïves, se wè nan ki mezi a chak fwa li angaje l nan yon konpetisyon, e ke donk pou l fini an premyè pozisyon, e ke donk pou l ranpòte tout sa k genyen kòm prim e kòm twofe. Tout moun konnen depi yon sèten tan, Racing de Gonaïves angaje nan Concacaf Ligue des Champions. Et il y a de cela près de 3 mwa depi nou te soti du côté de Antigua, kote nou te kalifye nan faz de gwoup pou nou al jwe pwochèn faz la, e ki pa lòt tan ke wikenn k ap vini la a, du 12 au 22 mai, nou ap du côté de Trinidad e nou panse ke nou pare pou nou fè deplasman an. E sesi, tout ekip la la, ke nou tout konstate ke depi yon sèten tan, yon remonte de ekip Racing de Gonaïves la nan klasman chanpyona a pa rapò a jan n te demare konpetisyon an. E kounye a, nou n ap fè yon remonte, se pa rapò, paske nou te altène, e nou te altène e preparasyon yo, piske ou konnen nou, non sèlman nou angaje nan Concacaf e n ap jwe chanpyona nasyonal la, nou te altène preparasyon yo, se sa ki montre bòn fòm ke Racing genyen jodi a, e sesi depi yon sèten tan, nou t ap pwone nan radyo ke n ap kite peyi a nan tèt klasman chanpyona nasyonal la, men malerezman, dimanch dènye nou te gen yon match, lapli e te gate li, e sa te anpeche ke nou te fè viktwa la pou te pèmèt ke nou te kite peyi a efektivman nan tèt klasman an, men a 19 pwen, nou pa osi lwen, e m panse ke ekip ki gen nan gwoup nou yo du côté de Trinidad, nou pral eseye dame le pion avèk yo. Malchans pou nou, n ap rive lavèy match la. Sa vle di du côté de Trinidad, nou p ap fè konesans avèk teren an, piske nou pa t gen posibilite pou nou te vwayaje le 12 pou n ale du côté de Trinidad. Nou pa t jwenn plas nan kenn avyon. Nou te oblije pati le 13. Men n ap kite Pòtoprens, nou prale du côté de Sendomeng. Pandan ke n ap fè yon kan dantrènman du côté de Sendomeng pou nou antrene demen maten vandredi e demen swa, e demen swa tou, n ap fè 2 antrènman lòt bò a, epi samdi maten n ap kite pou n ale Trinidad, sof ke n ap rive un peu tard du côté de Trinidad e n a genyen pou n kòmanse konpetisyon an dimanch pwochen fas a ekip San Juan Diablote a. Nou te gen yon bidjè estimatif ke nou te prepare, men lè nou abòde pri yo, nou wè se nètman diferan, bidjè a te monte a 70 000 dola. Men pou si n ap pale de ki kantite nou jwenn nan sa nou te genyen kòm bidjè, nou kapab di nou a 40 pousan. A 40 pousan, e se avèk sa n ap fè vwayaj lan. Se yon vwayaj nou kapab di ki trè trè difisil, si se pa t gras ak de moun tankou depite Cholzer Chancy, senatè Latortue, epi senatè Calmura Cantave, vwayaj la pa t ap posib. Avèk tout o dènye moman, e le ministè dè spò ki li menm te gade nan ki mezi yo te akonpanye nou, men se te avèk de trè fèb mwayen, e jiska prezan, jan m di a, bidjè a se a 40 pousan jodi a, nou kapab di, pa rapò a bidjè ke nou te genyen an, n ap vwayaje la. Mèsi tout moun pou pasyans nou, jan nou t ap swiv li an, se te Racing Football Club de Gonaïves. Ebyen, mesye yo deplase, yo pase anpil, paske yo pase Sendomeng, yo rete Sendomeng, y ale Panama, avan menm yo rive Trinidad, kote ke yo rive nan samdi, y ap jwe nan dimanch. M panse kanmenm, yo fè 2 jou Sendomeng avan ke yo rive. Men sa k pase, Sylvain? Bon, ou konnen, paske pou yo te deplase, li pa t osi fasil. Pwoblèm kòb, pwoblèm ekonomik, te gon bidjè ke yo te mete a 70 000 dola, ke yo te vin pale de, yo te vin jwenn posibilite a 40 pousan, ke sa ke yo te bezwen an, men kanmenm yo fè deplasman an. Yo rive samdi, yo jwe dimanch, ekip lan gentan tonbe deja pou premye match yo 2-0. Donk, m panse kanmenm, li touche ekip lan. Bon, e se fò m toujou di sa, e paske mwen menm m toujou ap pwomouvwa le sport haïtien, m toujou ap pale e sa k pa bon yo, m toujou pale sa k bon yo tou. Alò, Stéphane Guillaume la, se la le pwoblèm, paske w ap gade pou yon ekip kòm Racing de Gonaïves, m toujou di sa, lè ekip yo pral vwayaje, yo pral reprezante nou sur le plan international, se pa sèlman Gonaïves, se Ayiti an jeneral, se foutbòl ayisyen yo pral reprezante. Alò, sa pa janm fèt nan okenn peyi du mond pou yon peyi pral jwe, pou yon ekip pral jwe, e se lavèy match la l ap rive, yon ekip pral jwe dimanch, li rive samdi. Alò, nou pa ka atann gran choz de ekip sa. Alò, nou wè yo pèdi 2 gòl a 0. Alò, sa montre w ke foutbòl pa fèt nan chans, foutbòl fò w envesti, foutbòl fò w gen kòb, foutbòl fò w jwenn sipò pou w kapab ale vè lavan. Alò, m panse ke ekip Racing de Gonaïves la pral pran sa an konsiderasyon. E moun ki renmen foutbòl nan peyi a, moun Gonayiv, gen seri de nèg ki aletranje, ki moun Gonayiv, ann sipòte mesye, ann ede ekip sa a avanse vè lavan paske talan an li la deja Stéphane Guillaume, men nou pa ka sèlman konsyantize n sou talan an, men foutbòl pa fèt san lajan sinon le Real pa t ap gaspiye tout kòb sa l ap gaspiye a, le Football Club de Barcelone pa t ap depanse tout kòb sa y ap depanse a, e paske kèlke pa yo konnen ke fò gen kòb pou fè foutbòl, alò se youn nan rezon m panse ke se youn nan faktè m kapab di ki fè ke Racing de Gonaïves pèdi match sa a, paske yon ekip pa ka pral jwe nan dimanch li rive nan samdi Stéphane Guillaume. E jan n t ap tande an tou, n ap tande Guiliano ki t ap di ke se domaj, gen yo ta renmen vwayaje avèk 3 gadyen pa egzanp, yo pa gen posiblite pou yo fè sa. E yo pa menm pati avèk 22 jwè menm egzakteman. Donk ou panse kanmenm sa kapab touche ekip lan. Men, m panse sa k pi enpòtan se ke Ayiti, hein, Ayiti la kounye a nan Konkakaf avèk klèb lan, paske Racing al reprezante Ayiti. E m vrèman kontan pou Guiliano tou. Men se fou, son bagay m pa fin twò renmen. M pa renmen sa. Paske lè w di m konsa ke e sa k pi enpòtan Ayiti la. Oubyen n la oubyen n pa la. E de menm, si n ap fè foutbòl, oubyen n fè foutbòl, oubyen n pa fè foutbòl. Osi senp ke sa, Stéphane Guillaume. M dakò, m dakò avèk pwen pa w la. M dakò avèk pwen pa w la, men tou fò m di w, M prefere ke m la, mwen menm. Nan ki sans? Nan ki sans? Gen lè slogan pito m led m la. Non, e pa nan, non. M prefere ke m la nan ki sans? Ok, sa ap rete kanmenm nan yon istwa kote ke, ou konn sa k pase? 2 zan de sela, 20 an de sela, Ayiti te konn al nan chanpyona sa a, yo pa t konn remèt anyen. Yo pa t konn la, yo pa t konn patisipe anyen. Jounen jodi a, men ki kote nou ye. La a, m panse, se nan sans sa m panse li enpòtan ke nou la. Pito nou lèd nou la. Mezanmi mwen son slogan m pa renmen anpil men se pa de li menm se pa la fèm itilize la nan sans sa. M mete l nan sans sa paske m panse prefere ke nou la ekip yo jwè yo gen eksperyans lan yo vwayaje yo jwe yo wè kòman bagay yo ye pou yo konnen ke yo pral travay pi di pou yo fè sa yo kapab fè. Men Steph kòm yon nèg ki mwen m pat gen chans anvan m pa fòse la m fòse poze kesyon tou piti m pat gen chans m jwe nan foutbòl ayisyen an kisa w panse ki ka fèt pou n chanje sa a menm? Paske tout te toujou menm bagay yo, ke l te nan la section haïtienne de football, ke l te nan klèb yo. Kisa w panse k ka fèt, paske ou gentan, m pa t gentan jwe Ayiti, ou menm ou jwe nan foutbòl ayisyen an, kisa w panse k ka fèt byen vit pou n ta chanje sitiyasyon sa? Sa m panse, se pa, nou plis baze tout tan sou federasyon an. Federasyon pa ka fè tout bagay pou tout klèb yo. Se nòmal, federasyon an dwe patisipe nan kijan devlopman jwèt la fèt an Ayiti, chanpyona, kèlkeswa sa l ye a. Men klèb yo, moun ki prezidan, moun ki di yo dirijan yo, Se yo menm ki pou degaje yo pou yo pran swen klèb pa yo a. E nòmal kounye a pou sponsò vini, pou moun k ap envesti pou yo envesti. Chak klèb yo gen yon kote ke ou konnen ke yo gen pou kote pou yo antrene, yo gen kote pou yo jwe, yo gen kote pou yo manje, yo gen kote pou ekip yo fèmen lè yo pral jwe, eksetera. Lè chak klèb sa yo gen posiblite fè sa, yo gen pwòp enfrastrikti pa yo, e yo gen pwòp kòmsi lwa pa yo. La ou mete tout sa yo ansanm, jan m toujou ap di w, epi federasyon li menm avèk patisipasyon pa l pou chak klèb, Ou konprann? Se la kounye a ou pral wè sa kapab ede peyi a amelyore nan sans foutbòl la. Men nou rete baze twòp sou federasyon, nou rete baze twòp sou pa gen sponsò, men klèb yo tou. Sektè prive a ta vin envesti dan le foutbòl. Wi, se nòmal. Men tou, moun ki di yo prezidan ekip yo, yo dirijan ekip yo, fòk yo. Eben ok, bon, m t ap ba w repons mwen. M t ap ba w repons mwen. Nou pa p etènize twòp, nou swete Racing. Li fon lo bòlèt epi demen si Dye vle li prezidan ekip. Nou swete Racing, nou swete Racing bòn chans avèk rès match ki rete pou konpetisyon sa. E pa bliye tou, Cibao, Cibao nan chanpyona tou, mwen se kanmenm trè trè byen. Alò, pral wè Cibao, wi, se pa gen, pral wè estrikti Cibao a, se pral yon lòt bagay li pral. N ap pale de yon ekip Sendomeng, hein. Epi nan chanpyona nasyonal la, 13èm jounen, nou konnen ke ki t ap jwe pandan wikenn nan. E m panse Real Hope, nou gen rezilta, de twa rezilta nou gen pou moun yo. Real Hope ki bat Baltimore 2 0. E Don Bosco ki bat Cavali 2 0. Tempête ki bat Petit Goâve 3 0. E tant lòt match ankò ki te genyen. Men nou vin avèk rezilta sa yo pou moun yo. Avèk viktwa sa, Real Hope soti kounye a an premye pozisyon. Ki gen Luis Valenty ladan. Ki gen, egzakteman. Epi nou gen AS Mirbalais ki a 23 pwen. Real Hope a 24 pwen. Mirbalais 23 pwen. Epi ASSE ki a 21 pwen. Chanpyona a, m panse kanmenm, li, malgre ou wè Real Hope an premye pozisyon a 24 pwen, tout ekip ki an dènye yo, nou ka nan nenpòt 11, 12 yo, kòm se di pa twò lwen, nan trèzyèm jounen. Li ekilibre. So far, yeah. Li ekilibre. Wi, men m panse kanmenm, chanpyona nasyonal la, li dewoule, l ap dewoule fason ke kapab. Gen de twa teren, ou konprann, se nòmal, e pako gen sekirite, jan n ta renmen gen sekirite, menm si teren yo bèl, se vre, men deyò teren an, jwè a gen dwa ap soti batay, e machin gen dwa y ap bay. Egzakteman. Donk, men kanmenm, m panse, chanpyona nasyonal la ap dewoule fason ke l kapab, kote pa ekip yo, kote pa fanatik yo. Mwen menm panse ke sa k pou fèt, e kèlke pa gon ti travay k ap fèt, nou di bravo, nou felisite. kantite dirijan nan peyi k ap fè ti travay sa, k ap amelyore chan de jeu yo, ke nou toujou pale de sa, Stéphane Guillaume, paske m konnen ke talan yo la deja, men lè nèg la pral fè yon blokaj, epi lè l met pye l, epi se yon balon mate se yon bout wòch, e boul la ale, epi moun ap joure, m panse ke la, kounye a kòmanse gen ti tèren atifisyèl, e gen ti travay k ap fèt. M panse ke nou ka fè plis, nou ka envesti dans le sport, pou n envite sektè prive a vin envesti, fòk sektè prive a li menm li wè gen amelyorasyon k ap fèt, gen griyaj, gen kote pou moun chita, si l mete pano, si l mete sponsor, moun ap wè l, yon seri de bagay, m panse la a nou kapab jwenn sektè prive a vin envesti, men nou menm fòk nou kòmanse amelyore les choses pou sektè prive a ka vin envesti, paske mwen menm si m se yon biznismèn Stéphane Guillaume, m ap vin envesti nan yon bagay, fò m wè ki pwofi m pral fè. Osi senp ke sa. M panse ke sa a, li klè pou tout moun k ap fè foutbòl, li klè pou tout moun k ap fè biznis. Se sa l ye. E sa k fè mwen menm m toujou mande yon nèg, ou bezwen fè kòb, ou bezwen biznis ou moun plis konnen l, vin envesti nan Sport Mag. Pa gen dout sou sa. Pa gen dout sou sa. Paske se yon show anpil moun gade l de partout. Si w vin envesti, alò T-Mobile ki vin anbrase mouvman sa, e pa egare T-Mobile egare. E paske kèlke pa T-Mobile konnen ke gen anpil viewer, show sa anpil moun gade l de partout. Nou konnen ke lè nou di show sa patwone pa T-Mobile, T-Mobile la rive lwen anpil. Alò ou menm ki se yon biznisman tou, ou bezwen non biznis ou rive lwen, vin sipòte Stéphane, vin sipòte m, vin sipòte Haïti TV men, pou nou fè bon bagay. Paske nou ka fè bon bagay menm jan ak tout moun, Stéphane Guillaume. Pa gen dout sou sa. Nan chanpyona nasyonal la toujou, n ap raple n Don Bosco, alò pa Don Bosco, se Racing Club Haïtien ki genyen nouvo jwè yo a ki se Alexandre Boucicaut. Alexandre Boucicaut k ap jwe toujou. La sa l ap jwe toujou, l ap bay gòl tou wi, l ap bay gòl tou. E si nou raple n kiyès ki Alexandre Boucicaut an, se jwè m kapab di yonn nan jwè enpòtan, yon pyonye ki te enpòtan anpil, yon pyon enpòtan anpil, anpil nan ekip Ayiti an ki te al ranpòte koup Digicel an 2007. Byen sûr ke w raple w sa. Se te a Trinidad. 2 a 1 sou Trinidad. Ki te yon eleman enpòtan. Enpòtan. Kèlkeswa match li a, ke se avan konpetisyon an, ke l ap jwe pou Violette avan sa, enben, Boucicaut ap jwe kounye an pou ekip Racing Club Haïtien an. Ke nou gen pou l vin mennen nan show sa, se pa L ap vini trè byento. Okontrè, li gentan konfime ke l ap gen pou l vini. E misye k ap jwe trè byen, li gentan ap make gòl pou ekip Racing nan. Men pa bliye, misye di konsa ke l te vle retounen nan Violette, men paraît-il que. Yo pa vle, yo pa vle, Violette rejete l? Paraît-il que, bon, èske sa k konnen, ou konnen, bon, jan l t ap pale deja, m panse lè l vin nan show a, l ap kapab eksplike plis ki rezon an ki fè ke li pa t kapab jwenn ekip Violette la. E pandan nan Boucicaut a, Stéphane Guillaume, ban m fè yon ti, bon m ekstrapole un peu byen rapid, fò n di ke pandan peryòd de ansyen jwè, nèg ki antre nan laj, ki ap fè eksplwa jiska prezan nan foutbòl ayisyen an, Fò n di ke gen Eliphène Cadet tou, k al Pòdepè e k ap jwe nan ekip dezyèm divizyon Pòdpè e k ap fè bonè ekip Pòdpè a e an dezyèm divizyon. E yo di m ke yon afè de yon afè de 2000 oubyen e 2000, 2500 dola ameriken yo bay Eliphène Cadet ki al jwe nan dezyèm divizyon k ap fè gòl pou ekip Pòdpè a. Mwen, m pa gen dout, m pa gen pwoblèm avèk sa ditou. M pa gen pwoblèm avèk sa ditou. Gon Eliphène Cadet nan sen ekip foutbòl ou. Se vre pafwa yo konn di, a, Eliphène li pa serye, men e pa vre. Lè w wè l pran pou l jwe an, Eliphène, m panse ke se yon lòt jwè enpòtan ankò ki te ede ekip nasyonal la ranpòte tit sa. Bèl jenerasyon. E Boucicaut vrèman ki te vle al jwenn Violette, sa pa rive fèt. M panse kanmenm gen yon mank de respè la tou. La, m panse gen yon mank de respè paske si donk, si jwè a ofri w tèt li, donk nou gentan panse ke li menm ki di, Don Bosco, alò, Alexandre Boucicaut di ke lè l ap pote tèt li, men yo ta sanble ke panse ke l pral vin mennen konfizyon antre nan ekip la, antre jwè yo, diskisyon, moute tèt jwè yo, eksetera. Donk, n ap kite lè Boucicaut vini. Yo toujou lage dosye sa sou Men tèlman l pale, li tèlman pale. Li pa pè pale. Li pa pè pale. Alò, nou gen pou n mennen Boucicaut lè la gen plis detay de jèn talan sa, de nèg sa k fè yon pakèt bagay nan lespò ayisyen, nan le foutbòl an jeneral. Absoliman. Absoliman. Donk, nou jis ap swete tout rès chanpyona nasyonal la dewoule trè byen, ou di. N ap gade pou n wè kòman tou ekip Don Bosco a kounye a ki pa mache twò twò byen. Paske nou konnen yon Don Bosco. Yo pèdi anpil moun. Yo pèdi anpil moun. Wi, pa sèlman. Yo pèdi anpil moun nan m panse nan ki sans tou paske nan bon sans pa pou mwen menm. Paske se pa paske jwè yo deside yo di yo prale non. Se paske gen jwè ki enpòtan tankou Ricardo Adé ki te jwenn kontra. K ap jwe nan ekip Santiago Morning nan lakou Chili. Donk yo planifye sa, yo konvèsasyon ke yo te gen avèk klèb sa, ebyen yo jwenn yon antant, yo kite jwè ale. Paske pafwa ou sonje, gen jwè k konn bezwen al jwe nan lòt klèb. Dirijan di, ou konn sa k pase, jwè sa se pa m li ye, m p ap kite l ale. Yo kite l mouri la epi yo pa menm ka peye l. Egzakteman. Menm jan pou Benchy. Benchy Estama k al jwenn nan peyi vwazen pou ekip Cibao an. M panse kanmenm, kote Don Bosco nan pati sa a, m kapab di wi, jwè sa yo se jwè enpòtan ki kite ekip lan. Men Don Bosco ka fè yon ti change la tou. Men m panse ke Don Bosco ka fè yon ti change lè ke w ap vann moun konsa Don Bosco, m panse ke fòk ou kòmanse envesti nan jèn yo tou. Fòk ou kreye yon lekòl foutbòl paske Don Bosco kèlke pa se youn nan ekip ki yon ti jan striktire nan lakou peyi Dayiti, yo gen pwòp tèren pa yo. M panse ke yo kab kòmanse envesti ti kòb sa yo tou nan jèn, nan lekòl foutbòl yo pou yo kapab kreye pepinyè jan yo renmen di l nan bon kreyòl la epi pou nou kapab kontinye ap ekspoze, ap vann jwè sa yo de patou. Li te mete Sendomeng, nou kòmanse Sendomeng, petèt nou kapab kòmanse rive nan MLS la, n ap rive an Ewòp. M panse ke lè nou kòmanse konsa, nou kòmanse gen ide yo, epi nou kapab rive byen lwen avèk ide sa yo. Sef, n ap kite chanpyona nasyonal la, mentnan n ap rantre nan NBA, NBA e ki rive nan final yo. Alò, gon final ki poko jiskaprezan ekip ou ban mwen an, Cleveland ki poze toujou k ap ret tann ekip Wizard la oubyen ekip Celtic la, youn nan ekip sa yo. Epi gen ekip San Antonio Spurs la kontre Golden State Warriors, on bèl final ki kòmanse ekip Golden State la ki genyen ekip San Antonio a, men se te yon match anraje, entèdi o kadyak, yo genyen yo 113 a 111, kote ke ekip San Antonio a kòmanse match la, li kenbe ekip Golden State la nan gagann, jis nan fen match la, ekip Golden State la fè e ranvèse sitiyasyon an, epi yo genyen ekip San Antonio a 113 a 111. E m panse defèt sa a, se pa paske San Antonio pa t merite l oubyen pa jwe pou l genyen match la non. Bèl final. Se blessure la, se blessure Leonard ki blese, apre blessure la, m panse se jwè ke atak oubyen defans, se jwè kle ekip San Antonio an ki pèdi match sa a, se akoz de blessure la. Pou mwen menm. Wi, pou mwen menm. Wi, se Golden State, se nòmal yo gen tout jwè. Ou pa ka, èske m di l pa bèl ekip? Èske m di l pa bèl ekip? So ou panse ke se sèl ti blessure Leonard la ki fè ke ekip Golden State la remonte, revèse sitiyasyon? M panse se blessure sa, wi. Bon, alò m dakò avè w, Golden State, yo gen tout gwo jwè yo nan men yo. Li gen Thompson Klay ladan, yo gen ti piti ke E mwen, pou mwen, li fè baskèt sa enposib pou mwen menm, mwen, misye, kèlkeswa kote nèg la ye, men, Steph Curry, misye annik kanpe nenpòt kote nèg la voye yon vye balon konsa, epi l antre menm, epi yo vin gen Kevin Durant la ki vin enposib, nèg sa yo, san konte Green, e nèg sa yo gon gwo tonton ekip baskèt, mwen, m ap mande m si yo pase, si, en, paske se pa yon seri ki pral osi fasil pou Golden State, Vrèman enteresan seri sa. Paske m panse ke se yon seri ki vrèman enteresan, San Antonio ki gen Popovich ladan l, ke nou menm avè w nou toujou pale, ki se yon antrenè ki gen anpil eksperyans nan NBA a, Alò, on ne sait jamais, jiska prezan se yon seri ki open, poko gen moun ki konnen kisa k ap fèt, l'avenir dira le reste, anndan grenn seri sa San Antonio epi ekip Golden State Warriors la, San Antonio ki tonbe premye match la, yo tonbe 111 a 113, Stéphane Guillaume, yon bèl match baskèt, m panse ke moun pral enjoy rès seri sa. E m garanti w, dezyèm match lan, It's not gonna be even close paske Golden State ap bat li san pwoblèm. Watch. Premye match la se te premye match kote ke San Antonio te sipoze pran grenn match sa a. Bon, domaj, li pa fèt. M panse dezyèm match la pral bokou pli difisil pou yo menm. Se sa w di Stéphane Guillaume. Non, se sa l ye. M toutafè dakò avè w, men m panse ke n ap vin la pou vin eskize moun yo, pou di monchè obsèvè a, e sa m te di a e pa sa l ye, paske ou pa ka minimize yon ekip kòm San Antonio ki gen de jwè ekstraòdinè, ki gen Manu Ginobili ladan l, ki gen Tony Parker, ki gen Tim, ki gen Leonard ladan l, m panse ki si blessure la pa grav, ki ka de retou anndan ekip San Antonio a. Alò, m ap kite NBA a byen rapid, nou konnen ke Cleveland li menm k ap ret tann Celtic oubyen Washington Wizards, yon seri tou ki trè sere, alò, e ki kapab, youn nan ekip sa kapab pral konplike Cleveland tou wi, men e pa janm wè e pa San Antonio a avèk ekip Golden State la. Alò, n ap rete tann pou nou wè yon final, e de final sa yo ki pral vrèman enteresan, moun ki renmen baskèt pral enjoy seryezman. Kòm se fanatik Cleveland ou ye, kiyès ou ta renmen jwenn la? Mwen menm, ou tou ap banm ekip. Mwen menm m pa gen ekip efektivman. Kiyès ou ta renmen jwenn? Ke l te Boston, ke l te Washington, tou lè 2 ekip sa yo, de bèl ekip baskèt li ye. De bèl ekip. M panse ke ekip Cleveland nan ki gen, ki fon bon ti tan la, k ap byen repoze yo. M panse ke yo pral pran seri sa trè o serye, yo pral pran final sa trè o serye, e LeBron konnen ke l pa ka ale erè, fòk li genyen final sa epi pou l al jwenn youn nan sa k ap ret tann li yo. Pa gen dout, e vrèman ekip Celtic lan se vre, yo pa gen Kevin Garnett, yo pa gen Paul Pierce, yo pa genyen, yo pa gen anpil gwo sipèsta, men m panse kanmenm, e si Celtics gen posiblite bat Wizards, m panse kanmenm Washington, E kapab, Washington tou kapab kreye sipriz lan tou pou l bat ekip Celtic la. Mwen menm, m wè Washington gen plis posibilite, Washington, ekip Washington nan bokou pli efikas pou mwen menm ke pa Celtic la, avèk yon Celtic tankou jan ou sot mansyone toutalè a la, ki gen yon pakèt jwè kle ki p ap prezan nan gwo match basket sa. Alò Steph, n ap kite NBA byen vit, nou pral pase nan NASL la, chanpyona ke ou konnen byen, chanpyona ke ou menm ou fè yon pakèt tan ap jwe ladan l. Miami FC ki t ap jwe avèk ekip Indy 11 nan, Miami FC genyen Indy 11 3 gòl a 2, yon bèl match man, yon ekip Miami avèk yon Nesta, m panse ki t ap fè yon lòt travay anndan ekip sa, Steph Guillaume. Pa gen dout, e vrèman ekip sa kounye a sanse plase an premyè pozisyon. M panse kanmenm yo gen, yo fè vini pa mal de bon jwè tou nan ekip sa, paske Stefano Pino ki te jwe pou ekip Strikers la, ki te bitè e meyè jwè chanpyona sa an 2013, 2014, jounen jodi an k ap jwe pou ekip Miami an. Epi tou, nou konnen pa mal de bon jwè tou ke yo genyen ki soti nan lòt peyi. Anpil espanyòl, gen yon kiben yo genyen. M panse ekip sa vrèman, yo gen pa mal de bon jwè nan men yo menm. Yo gen Marvin Chavez. Wi. Yo gen Wilson e Palacios tou, Ondiryen ki t ap jwe an Angletè ki rejwenn yo tou. E yo gen yon jwè ki te nan New York Cosmos, ke yo te vin siyen, si w t ap raple w sezon pase, ki siyen avèk ekip Miami FC an. Kanmenm, yo pa t fè twò yon bon figi ane pase, men ane sa la a, kote ekip sa a vrèman, y ap mete nan men kèlkeswa moun ki vin lakay yo a, e menm lè y al deyò tou, se menm bagay la, m panse kanmenm, y ap degaje yo trè byen nan chanpyona NASL la. Epi, Esteve Guillaume, lòt match ki ta pral genyen, se match ayisyen nou yo, lè n di ayisyen nou, Jacksonville Armada kontre ekip Carolina a, men yon bèl match, James Marcelin ki fè yon bijou gòl n ap gen pou nou wè nan Zap 5 jodi a, James Marcelin menm ki jwe yon ekselantisim match foutbòl, yo kase met nan men ekip Mechack Jerome nan 3 gòl a 1. Dènye fwa ekip sa yo rankontre, vrèman, North Carolina te bat Jacksonville pou apeprè 4, 5 0. E si w wè gòl yo, se pa gòl ki te fasil, men kanmenm se byen rapid gòl yo fèt, kote ke Jacksonville te pèdi match sa devan Carolina. E jounen jodi a, ekip sa yo vin kwaze ankò, ekip Mechack Jerome nan ki se Jacksonville, epi North Carolina FC ki se ekip James Marcelin an ki fè yon gòl. Mezanmi, se chire filè, hein. Nou rele sa chire filè. Wi, wi, m gen enpresyon, n ap rejwenn li ankò nan show a, fò n di James, paske James se pa nèg ki make gòl fasil. Donk, lè l ap make gòl sa, kisa, se ou kapab wè kijan l selebre. Epi m wè James ki gon dans la, l fè, m pa konn kote dans sa ye. Wè, tout jwè gen, sa vle di tout jwè tout jwè konn dans sa, m wè James ka fè yon dans. Bravo James. Bravo. Paske nou gen, te gen, on afè 3 Ayisyen sou teren an. Te genyen gadyen North Carolina a ki se yon Ayisyen. Kòman il s'appelle encore, Steve Guillaume? Gadyen North Carolina, m pa, je me souviens pas. Bon, misye se yon Ayisyen, misye ye, e ki ap jwe pou ekip North Carolina a tou, James Marcelin, epi te genyen ti tonton an, n ap pale de Mechack Jérôme, ki nòmalman, ki fè yon bon match, byen ke yo pèdi 3 gòl a 1, men se Mechack konnen ki gen anpil prestans, ki gen bon relans, ki konn jwe byen, excuse-moi, ki fè yon bon match tou pou ekip Jacksonville la, men ki pa t anpeche ekip North Carolina, mwen m panse ke se youn nan meyè ekip ki gen nan chanpyona sa a. Pa gen dout sou sa, e North Carolina ap degaje yo trè byen tou menm jan avèk ekip Miami FC an. Èske Jacksonville p ap remonte paske yo nan jiska se premye match ke yo pèdi tou. Egzakteman, n ap pale de gadyen North Carolina ap pale Brian. Brian? Ok, Brian, ki te fè pati ekip jèn seleksyon Etazini an. Seleksyon Etazini an tou. Bon gadyen, m panse ke ki te gen anpil posibilite pou ta jwe pou la seleksyon ayisyèn de foutbòl, m pa konn sa k pase. Men jiska prezan, l bonè toujou, non? Bon, wi, l bonè, men misye gen posibilite tou ka jwe pou Etazini. E pwoblèm sa n gen, menm sa k te rive nan Fafa Picault, e jounen jodi a n pèdi Fafa, konsa pou n ka pèdi Brian, paske nou gen pwoblèm gadyen la, kèlke pa, si pa n gen nan seleksyon ayisyèn de foutbòl. Misye jèn, misye bèl, de wot tay, bon gadyen k ap jwe konstamman. Alò, bon, nou wè ke yo pa, nòmalman, yo pa pede rele l dan la section haïtienne de football. Alò, Stéphane Guillaume, e nou pral pran yon ti kout poz, lè nou retounen, nou pral antre nan MLS, nou pral pale un peu de MLS, e nou raple n ke Stéphane Guillaume Show sa l rann posib tou gras a T-Mobile, T-Mobile, konpayi telefòn peyi a. Nou pral pran yon poz piblisitè, lè n tounen, nou pral pale de MLS, chanpyona pa nou an, chanpyona kote n ap viv isi Ozetazini an, bèl chanpyona, yon chanpyona k ap pran pwa seryezman, Stéphane Guillaume. N ap pran yon ti poz, n ap tounen toutalè. Hi, this is Rachel X. Don't forget, when you're in Miami, to watch Little Haiti Magazine. Mwen se Sony Norde, Nenpòt kote m ye, Ayiti, an End, Miami, m toujou branche Sport Mag avèk Stéphane Guillaume, Woody Lormera. N ap di tout fanmi Sport Mag mèsi pou pasyans nou ak fidelite n. Avan nou te al nan poz Timo Ball lan, ebyen nou retounen avèk nou pou n al kontinye pale de MLS. Nou p ap bliye tou pou n di moun ki Brezil, Ajantin, Chili, ann Ayiti e tan dot lòt kote ankò k ap swiv show sa a, mèsi paske nou toujou swiv show sa a e pran show sa a kòm show prefere n. E nou te kite MLS lan, ebyen n ap retounen ladan l pou n pale de DC United kounye an k ap mache pa two mal kanmenm nan MLS lan, kisa w panse de Bon, e fò n di ke DC United, Stéphane Guillaume, ki p ap mache twò twò byen, e twò twò mal tou, men yo te jwe yon match, rezon ki fè match sa a enterese n, paske n konnen ke yo t ap jwe avèk Philadelphia Union, Philadelphia Union ki gen Ayisyen nwa ladan l, ki se Fafa Picault, ki jwenn brèch la pou la premyè fwa nan MLS la k fè yon bijou gòl Stéphane Guillaume, yon bèl match. Bèl match, epi Fafa Picault make, li dedye gòl sa avèk manman li, se te deja fèt dè mè, ebyen m panse kanmenm pa gen pi bèl fason oubyen pi bon jou ke w ta ka make yon gòl konsa pou dedye l avèk manman w, pou di l manmi pou sa w fè pou mwen, ebyen men sa m ka fè w kado. Alò Stéphane Guillaume, m panse ke yon bèl match, mwen menm sa k pi enterese m se ta pral gòl e Fafa Picault a menn, Fafa Picault ki jwenn brèch la, e Ogejou ki t ap make tou de la tèt tou, 4 gòl a 0 an favè ekip Philadelphia Union nan. N ap gade pou n wè gòl Fafa Picault a Stéphane Guillaume, yon balon misye jwenn, misye prèske nan tèt mayèt la, l fè yon plasman du pye dwa nan ang lan, gadyen an se kanpe gade, alò fò n di ke bravo Fafa Picault ki fè yon bon match, ki jwenn brèch la pou la premyè fwa nan MLS la, Stéphane Guillaume. Pou n raple moun yo kiyès ki Fafa Picault an, Fafa Picault se yon jwè ki fèt, li fèt, alò paran l se ayisyen, li fèt New York, li leve New York, men li te desann Florida pou l jwe pou ekip Strikers lan, fè yon trè bòn sezon avèk ekip Strikers la, se li menm ki make gòl ki pi rapid nan NASL lan. Ebyen Fafa Picault vin gen posiblite al jwe an Repiblik Tchèk. M panse li te fè yon trè bon sezon tou Repiblik Tchèk. Li te an Almay tou. Li te an Itali menm, li an Itali, li leve an Itali. Li te nan Cagliari an Itali. Egzakteman. Epi kounye an la, ebyen misye a retounen isit, l ap jwe nan MLS la, m panse kanmenm avèk premye gòl sa a, m swete ke l ap jwenn plis gòl toujou pou rès sezon an. Ou sonje dènye ti pale n te fè avèk Fafa tou, e nan show sa, lè jounalis yo t ap poze l kesyon, di kòman ke li poko kab jwenn plas titilarizasyon nan anndan ekip la. Misye di ke l ap travay, li konnen ke se travay pou l travay lantrènman e li panse ke lè l travay pi di e l ap jwenn plas li. E misye ki te kòmanse match foutbòl la epi ki jwenn brèch la, ki fè yon bijou gòl. M panse ke lè w se avansant, yo mete w, w ap fè gòl, m panse ke w ap kontinye pwouve antrenè a ke w gen plas ou nan 11 titilè yo. Alò fò n di ke bravo Fafa Picault ki ap jwe ekstrèmeman byen pou ekip Philadelphia Union nan. Epi ta pral genyen Orlando City ki t ap jwe avèk ekip Sporting Kansas la, Stéphane Guillaume, yon match ki fini 2 gòl patou avèk yon Kaka ki fè yon bijou gòl, m pa kab konprann gòl sa, yon sant ki fèt Stéphane Guillaume, misye fè yon dòbòl amòtisman avèk pekto l menn, m pa kab konprann bagay sa, misye 1, 2 epi san balon pa tonbe, misye mete, misye fè twazyèm touch la, epi ki mete baton an nan, e balon an nan gòl la ki ta pral ouverture du score pou ekip Orlando a menn, yon Kaka menn k ap jwe yon gwo tonton sezon anndan ekip Orlando a menn. Eksperyans jwè sa yo, depi w wè ou gentan wè se yon jwè ki gen eksperyans. Fason ke l amòti balon an, ou kapab wè se yon jwè nan tèt li, balon pral vini, m gen dwa fè sa, m gen dwa fè sa, m fini aksyon an. E vrèman vre, byen fasil, li amòti balon an, fini aksyon an, ou wè se gòl klas, se gòl klas. Non, bon, se pa menm sa. Epi se Kaka, se Kaka, se nan sitiyasyon, misye gen yon pakèt moun ki antoure l menn, e pou misye jwenn mwayen, jan misye fè amòtisman ba w, balon ta sipoze tonbe, misye santi ke gentan gon moun ki devan l, gon moun ki dèyè l, li pa ka fè tir la, li fè yon ti kontwòl avèk, pandan san balon an, balon an anlè toujou, misye toujou ap kontwole balon an, nan yon kay kote plen moun. E bon bagay yon nèg alèz, ou alèz, ou ka ba w, epi ou gen tout posiblite pou fè afè w. Misye, epi misye fè yon ti kontwòl a pwatrin li ankò, epi misye mete do pye a, yon do pye sèch, epi ki ta pral fè yon bijou gòl. Fò n di ke bravo Kaka k ap jwe yon lòt modèl sezon, yon match ki te fini 2 gòl patou. Epi yon MLS k ap vrèman k ap avanse, MLS la ap avanse tout bon. E m panse nivo foutbòl ekip sa yo, e nivo MLS lan menm an jeneral, m panse bon travay pou ekip MLS yo, bon travay avèk òganizasyon sa a, ki fè yon travay m kapab di eksepsyonèl pou. Bon, se sa blan, se sa l ye, mwen men youn nan bagay m toujou ap ap di èske se pa moun nou ye menm jan ak tout moun, poukisa blan an fè l, blan an pran pasyans, ou wè anpil moun kritike yo, yo la, y ap yo trè pasyan, y ap travay, y ap travay, y ap travay, yo fè yon maryaj de jwè ki gen eksperyans avèk jèn, paske le pli souvan yo di, ah monchè yon bann granmoun, hey, yo rele moun ki gen eksperyans yo, yo rele Frank Lampard, yo rele Andrea Pirlo, yo rele Thierry Henry, yo rele Kaka, vin bay jèn sa yo fòmasyon, vin fè jèn sa yo pran konfyans, vin fè jèn sa yo konprann ke yo ka jwe tou, menm jan nèg sa yo ka jwe nan wo nivo a. Efektivman, ou wè maryaj la ap mache seryezman, ou wè kounye a MLS la se te yon chanpyona ki te trè mekanik, men mentnan MLS la ki trè taktik, ki trè teknik kounye a, Stéphane Guillaume, ki trè fizik. Nou wè ke lontan se te yon bagay voukap voukap, men mentnan kounye a nou wè MLS la pi poze, nèg yo trete balon an byen, yo jele balon an byen, kèlkepa gon chanjman, gon tranzisyon k ap fèt anndan MLS la, Stéphane Guillaume. Pa gen dout sou sa, mwen se vrèman MLS la nan zòn nan. Se pa pou san rezon ke Etazini se yo menm, se youn, yo menm avèk Meksik, se yo menm ki responsab zòn nan, Paske chanpyona lakay yo ap mache, Meksik se menm bagay lan, chanpyona lakay yo ap mache, m panse kanmenm se byen merite si ekip sa yo ap avanse, si MLS la li menm nan tout entegralite yo menm tou ap avanse, m panse se byen merite. Yo travay pou sa, yo depanse pou sa, yo mennen jwè ki gen non, e jwè ki gen eksperyans, e jwè k konn jwe tou. Egzakteman. Jwè k konn jwe tou. E pa moun, e pa kostoman. E pa pye kare, e pa pye kare, e pa foulay. E pa foulay, e pa kostoman yo mennen, e Steve Guillaume, se moun ki konn jwe jwèt la yo, e moun sa yo mennen efektivman pou vin jwe nan MLS la. Epi Steve Guillaume, nou pral pase e n ap kite MLS, mentnan nou pral ale an Amerik di Sid, lakay mwen kote m fè prè de 6 an, nou pral pale e nòmalman de klasiko sa a ki se te Boca Junior ekip River Plate la, yon gwo klasiko, yon bèl klasiko Steve Guillaume. Se yon wikenn klasiko sèlman ki te genyen pandan wikenn sa a, men avèk River Plate Boca Junior, m panse kanmenm an Ajantin lè w pale, pa menm an Ajantin, kèlkeswa kote w ye, depi w pale de River, ou pale de Boca, pa gen moun ki pa konn ekip sa yo, nou sonje gen yon Palermo ke moun sonje sou penalite ke l te rate yo, 3 penalite ke l te rate nan match yo. Men se pa sa ki anpeche Boca, River Plate, dèbi sa yo se dèbi m panse kanmenm youn nan pi gwo dèbi ki gen nan mond lan. Bon wi, se sa, e se sa k fè e se sa k di l klasiko. Klasiko a se yon bagay tèt chaje e lè w di Boca, lè w di River se yon gwo bagay. Yon ekip e River k al genyen Boca nan Bombonera a, se pa yon bagay ki osi fasil nan Bombonera a, yo genyen ekip Boca Junior a 3 gòl a 1, yon mesye Gallardo, m panse ke ka fè yon ekselantisim travay kòm antrenè anndan ekip River Plate la, Sylve Guillaume. Wi, e nou konnen tou, nou konnen kanmenm River Plate, ke pa sèlman non an, yo gen jwè tou ki andedan ekip sa yo, se jwè ki E se jwè klas. Ekip sa yo pa siyen nenpòt jwè tou. Non, wi, non, bon. Ekip sa yo pa siyen nenpòt jwè tou. E sa fè sa yo rele River Plate El Millonario. Millonario ki se yon ekip milyonè. Se konsa epi Boca, nou konnen Boca ki gen e Fernando Gago ladan, ki te gen Tevez, ki te gen, ki pase tout yon pleyad de gwo foutbolè. Ki pase Diego, ekip Diego Maradona. Diego Armando Maradona. Ansyen ekip Woody Romera tou. Tevez. E Carlos Tevez. E Sony yo te fè yon ti tan laba kanmenm nan ekip yo a, jèn yo. Donk m panse kanmenm. Alò m panse ke se yon gwo tonton ekip men ki tonbe 3 gòl a 1 devan ekip e River Plate la, lè w tande River Plate bat Boca Junior, moun malad, moun pa al travay, e se pwoblèm ki genyen, lari bloke, tout bagay nèt. E fò n di ke Stéphane Guillaume tou, epi anpil polisye tou, e nan match foutbòl sa yo, deplwaye anpil sekirite pou match foutbòl sa yo. Lè match sa yo ap jwe menn, sekirite nan zòn yo, sekirite depi avan match la menm, depi avan jou match la menm, gen sekirite tout kote. E lè match la menm pou wè sekirite sa yo menn, ke yo deplwaye sekirite sa yo, ki pou pa sèlman bay jwè sekirite men tou fanatik yo, menm lè ke fanatik yo tèlman pafwa ou konn pa ka kontwole yo men kanmenm ou wè yo la, y ap fè travay yo, y ap bay moun sekirite fason ke yo kapab pou ke tout bagay pase byen pou tout moun antre lakay yo byen. Men sa k pi enpòtan se fanatik yo, se fanatik yo sa k fè yo deplwaye anpil sekirite pou pa gen batay paske fanatik Fanatik sa yo malad, e gen fanatik lè y al jwe yo pa, lè y al nan match yo pa menm gade match menm. Ou m sonje nan yon match Boca ke nou te ale, fanatik yo pa gade match yo, jis yo menm pou kont yo, y ap vole, y ap chante, y ap pran plezi yo. Y ap pran plezi yo, alò pa menm konn konbyen match fini, se plezi, se pasyon, se konsa moun chofe foutbòl, e pa menm jan an Ayiti nèg la ale joure, l al manje pistach, l ap bwè fresko epi l ap joure w. E kon bon, an Ayiti nou menm nou fè bagay yo toutafè diferan. Se menm pa ou konn sa m ap di a trè byen konsa l ye. Ou wè nan al nan match Boca Juniors an Ajantin, nou wè jan moun yo ap chofe epi an Ayiti, ke ekip yo ap pèdi ou pa, y ap kontinye y ap sipòte ekip yo an ale bamo bamo, podemos podemos. Epi an Ayiti depi yo ba w yon gòl, epi sa w tande a nèg la se pipi, nan bagay, se bwè, bwè fresko jouwo, bagay, sesi sela, bon, yo pa ankouraje w ankò. Alò, foutbòl la, frè m, si w bezwen fè l nan tout entegralite l, tout bagay sa yo, se yon package, tout bagay sa yo yo enkli ladan l. Epi Steph, n ap kite Boca Junior, nou pral antre nan La Liga a, nou konn sa l ye, La Liga a, m p ap kite la, m p ap antre nan La Liga kounye a, paske La Liga m ap kite l. N ap antre nan La Liga, wi. Se seri sa. N ap antre ladan l, wi. N ap antre nan La Liga. La Liga a te gen Barça, Las Palmas. Paske ekip ou jiska prezan la, ou ka santi viktwa a soti pou l al nan men w. Bon, jiska prezan, jiska prezan, se yon bèl kloti chanpyona, se yon bèl fen chanpyona antre Barcelone epi le Real. M renmen lè l konsa, Stéphane Guillaume, lè pa gen youn ladan yo ki tou pran chanpyona a, l kouri avè l. Jiska prezan, bagay la sere. Barcelone ki gen 4 gòl a 1, ekip Las Palmas la, avèk yon Neymar ki te an demonstrasyon, yon Neymar ki fè yon triple nan match foutbòl sa. Neymar toujou parèt, li toujou parèt lè match yo pa sèlman, pa lè match yo pi enpòtan, men, bon, m pa di pa lè match yo pi enpòtan, paske lè match yo enpòtan vrèman li toujou show up. Men match sa, m panse kanmenm Neymar te, pa gen moun ki te kapab kenbe Neymar, hein. E kanmenm li pwouve ke, pa li pwouve, ekip la an jeneral pwouve ke se Barcelone. Se nòmal. Avèk yon Iniesta k ap antre nan laj, Jiska prezan Stéphane Guillaume k ap montre ke lè w kòmanse granmoun, el maestro, eksperyans granmoun nan tèt li li ye menm. Iniesta le soleil du jour, kòm yo sirnome l an Espay, k ap jwe yon lòt modèl foutbòl. On lè fò m kontwole nan match Iniesta kijan ke, konbyen balon l pèdi pa match? Paske mesye sa, rarman l pèdi balon. Men tèlman jwe senp. Li jwe senp, e chwa pa li, chwa yo senp, li pase balon, li pa fòse jwèt li. E ke li konn kilè pou l kontwole, pou l pase, li konn kilè pou l kondwi balon an. E jèn yo k ap swiv jwè sa yo. Ou gade lè jwè sa yo ap kondwi balon, yo kondwi balon lè yo gen espas. Yo pa kondwi balon lè gen 2, 3, 4 moun kote yo. E si w wè yo kondwi balon lè gen 2, 3, 4 moun kote yo, paske yo pa ko wè kote pas la ye. Pako, yo pa, opsyon yo pako rive. Men depi opsyon yo pa rive, kisa yo fè? Yo kontwole. On sèl kontwòl gen dwa retire 2, 3 defansè sèlman. Lè y ap resevwa balon an. Poukisa? Paske lè y ap resevwa balon an, depi avan menm yo resevwa balon an, yo gentan konn ki moun ki nan zòn yo. Èske se defansè ki ap vin make m oubyen èske se jwè pa m pou m ap jwe on touch? Yo gentan konn ki moun ki nan zòn yo. E pou w fè sa, pou w fè sa, depi avan w resevwa balon, fò w gentan je w tout kote ap kontwole. Egzakteman, ou gentan fè koudèy yo, tout sa, pou konn si se yon kontwòl oryante w ap fè, pou konnen si w ap fè 1 oubyen si w ka fè 2 kontwòl. Alò, donk se ou menm jèn yo, wi ou renmen Barcelone, ou renmen Real, men gade jwè sa yo kijan yo jwe, paske nivo sa ou ta renmen atenn nan, fòk ou gade tip de jwè sa yo kijan ke yo jwe, epi ou menm pou mete sa nan style de jeu ke ou genyen, pou sa kapab ede w avanse pou vini yon pi gwo jwè ke ou ta renmen jwe. Epi, e se konsa sa te ye Stéphane Guillaume, le Football Club de Barcelone ki fè sa l te gen pou l fè, l genyen Las Palmas 4 gòl a 1. Epi, gen ekip le Real la ki fè menm bagay la tou Stéphane, gen Real ki ta pral etriye ekip Séville la. On Jorge Sampaoli ki te di ke li menm sa l pral pwomèt Lionel Andrés Messi, li pral pwomèt Lionel Andrés Messi avan l ale pou l genyen ekip Real Madrid la nan Bernabeu a, se kado sa l ap bay. Ki pa rive fèt. Pral fè deklarasyon e krab sa a, e se yon bagay e toutafè kontrè, yon ekip Real Madrid menm ki genyen ekip Sevilla 4 gòl a 1, men avèk yon gòl ki gen anpil, anpil, anpil diskisyon sou li, Stéphane Guillaume. Yon ekip Real Madrid kanmenm ki bezwen viktwa tou, paske yo rete match sa, match ke yo rete, apre viktwa sa, yo rete 2 match. Yon match ke dan reta yo gen, yo rete, Barcelone rete sèlman yon sèl match. Je crois. Bon, m panse kanmenm, wi, se sa l ye. Donk, Real te oblije genyen match sa a, e dènye 2 match ke yo genyen an, 4 pwen ap ba yo, ap sanse ba yo tit lan. Donk, m panse kanmenm ekip ou a poko nan cho. Men, wi, gon gòl ke Real Madrid fè. Gon gòl Real Madrid fè, e vrèman, kapab mete anpil pale anpil. Gòl Nacho a, m panse ke n ap gade videyo a. Wi, anpil moun kapab ap gen anpil pale anpil. Pa di l pako janm fèt. Non, nan stil li fèt la, Stéphane Guillaume. Bon, ou pa ka di sa, paske Barcelone fè yon gòl parèy. Li fè yon gòl parèy deja, kote ke se yon gòl ki totalman nòmal, li fèt, li legal. Stéphane, w ap gade pou imaj la la pou nou, w ap gade gen moun k atè toujou, Stéphane. Gen moun k atè toujou, e sou Asensio fè fot la. M pa bezwen tann moun. Asensio atè, tout moun atè toujou. Oh, konbyen fwa ou wè yon fot fèt? Pandan jwè atè, yo jwe. Abit la bay do, tout moun pa kab konprann bagay sa menn. Konbyen fwa gen fot ki fèt, wi m aksepte, li valid. Li valid, wi li valid. Paske m panse ke depi fot fèt, gwo jounalis menm jan avè nou, kisa n fè? Yo estime ke li pa lojik. Bon, ap toujou pa, e pa tout moun k ap aksepte. Gade, ou fè fot, osito ke ou fè, gade, ou fè fot lan byen rapid, Jwè al kanpe devan balon an, that's it. Ou gen jwè ki kouri al kanpe devan balon an, poukisa ou fè sa? Se paske ou vle evite pou yo jwe vit, pou yo fè pas, pou yo choute nan kan. Jan Real fè l lan. Donk, si Séville pa fè l, se pa fòt Real. Fòt lan fèt, degaje w gentan gen 2, 3 jwè ki gentan kanpe devan balon an pou evite ekip advès lan jwe. Enben se sa k rive, yo pa jwe l, abit pa di jwe sou siflè l, se yon gòl ki valid. Bon, mwen menm panse ke menm lè yon nèg ou fanatik le Real, un équipe comme le Real, li pa bezwen sa, li pa bezwen Li bezwen li, paske li bezwen chanpyon. Li pa bezwen jan de gòl sa yo. Li pa chanpyon ane pase nan Liga. Bon, wi, m panse ke la, abit bay do, moun ap eseye gade kisa Asensio genyen, èske l anfòm, epi nèg yo Nacho annik pap, li fè yon ti kanbri. Trè entelijan, hein. Felisitasyon Nacho. Kanmenm Nacho, ki ap jwe yon gwo sezon tou, se k ap jwe yon gwo sezon. E m panse ke le Real k ap fè yon bèl sezon, m panse ke Nacho tou k ap fè yon bèl sezon avèk ekip Real Madrid la. M panse la, yon gason kòm Sergio Ramos, misye ka kite le Real san pwoblèm paske li gen ranplasan. Yo ap fè yon bèl sezon. Epi nou gen James Rodriguez tou ki t ap jwe dènye match li pou le Real, de menm pou la Varane Pepe, de menm pou Pepe tou ki pa vle renou, bon, e pa ki pa vle, Real vle renouvle l pou 1 an, Real vle renouvle l pou 1 an, men li menm li vle 2 zan, alò ki kapab sanble ta vle kite tou ekip Real Madrid la, men nou konnen James Rodriguez ki te trè vrèman tris, ki t ap jwe dènye match li nan Santiago Bernabéu a, nou poko konn destinasyon James, men James e ki gen anpil posibilite pou l pa renouvle e pou l pa kontinye anndan ekip le Real Madrid la. Wi, se sa, men kanmenm m panse James, se domaj, se nan Real Madrid ke l ye, m panse se yon jwè vrèman eksepsyonèl paske. Men m panse Manchester pa fè misye byen non pli non. Bon, li kapab pa vrèman pwouve l ase, men m panse kanmenm nan Real Madrid, domaj ou gen jwè sa yo ki te nan ban datak ekip sa a, James pa t ka vrèman montre l ase. Men chak fwa l monte, chak fwa l gen posibilite jwe, li pwouve l. Se jis Real te twòp. M panse Zidane pa t twò renmen misye tou. Oubyen petèt li pa itilize l ase fason ke l ta renmen itilize l. Tankou Zidane plis renmen yon gason kòm Lucas Vazquez, Asensio, ki jèn, ki jèn menm jan avèk James Rodriguez, ki se timoun Lespay. E la w ap gade kijan, ke Real, ke Barcelone, ke anpil lòt klèb, jan yo fè tranzisyon yo, E, pa egzanp, yo konnen Ronaldo gen pou l ale, Messi gen pou l ale, men jwè k ap, y ap, detanzantan yo ba yo yon ti match, yo ba yo yon 15 minit, yo ba yo yon 20 minit, se paske yo konnen lè jwè sa yo ale, jwè sa yo gentan, jwè ki vini yo, jèn yo vini yo, yo gentan gen ase eksperyans. Ou gon pwen ou mande la, ou touche la ki vrèman enpòtan. Lè Messi, Cristiano Ronaldo ale, E kiyès ou wè k pral kenbe twòn nan la a? Ah, èske Neymar, Neymar, m panse Neymar ap la toujou. Neymar, bon, se M panse Neymar ap la toujou. Ki moun ou panse k pral akonpaye Neymar? Neymar, m panse, bon, èske Suarez ap la? Suarez ka toujou rete, oubyen Suarez ka ale, nou pa konnen. Neymar, bon, jèn k ap antre kounye yo. Jèn k ap antre yo. M panse ke gen Eden Hazard, gen Dybala, gen Mbappé, e tout sa. Hazard, m panse Hazard, Hazard Eden Hazard, Eden Hazard. Eden Hazard Bref, nou gen pou nou tounen pou nou fè yon lòt cho sou sa, Stéphane Guillaume, e n ap kite Barça, n ap antre byen rapid nan ekip Chelsea a, ki ranpòte Premyè Lig la, Stéphane Guillaume, Chelsea ki gen ekip West Bromwich Albion nan 1 gòl a 0, ki tou ba yo dwa pou yo ranpòte tit chanpyon. Chelsea gentan ranpòte tit chanpyon an ki nan lakou Langletè avèk yon Antonio Conte k ap fè yon travay, man, hey. Premye ane l, premye chanpyon, epi m panse byen merite paske ekip sa kòmanse depi nan kòmansman chanpyona a, ou sonje lè n ap pale de Chelsea kòman l ap mache, ebyen pandan tout chanpyona a ekip sa kenbe tèt klasman an. M panse kanmenm byen merite depi menm avan konbyen match ki rete kounye a yo gentan gen sakre chanpyon. Sa rete sèlman kounye a pou yo leve twofe yo, pou yo selebre ak fanatik yo. Nan dènye jounen an ke yo pral fè l. Epi Esteve Guillaume nan lakou nan lakou e Lafrans gen ekip PSG a k ap mache ekstrèmeman byen avèk yon Edison Cavani, yon Angel Di Maria ki gen ekip Saint-Étienne nan 5 gòl a 0. Yon ekip men Paris Saint-Germain ki san pitye pou lè bouwo kèlkeswa moun yo jwenn nan. Yo etriye w, yo kraze w, yo pase ekip Saint-Étienne nan 5 gòl a 0 nan lakou Lafrans. Felisitasyon avèk Paris Saint-Germain. N ap salye tou, n ap salye tou Blanc Delva. Yè m te wè mesye a avèk mayo Di Maria l sou li. M pa konn si se fanatik Paris Saint-Germain li ye, men kanmenm sa montre ke li t ap selebre viktwa li, oubyen selebre viktwa e fason ke Paris Saint-Germain ap mache. Bon, kanmenm, se byen, kay Paris Saint-Germain, e menm lè Ibrahimovic pa la ankò, men kanmenm yo gen yon kò ki gen, ki toujou kenbe ekip sa pou y ap mache ansanm. Epi se Guillaume tou nou gen ekip Monaco a tou k ap fè zafè pa l tou nan lakou Lafrans ki te genyen ekip Lille la, yon Monaco, nou pral gade imaj la la, k ap jwe yon lòt modèl foutbòl avèk jèn Mbappé a, m di w la Stéphane Guillaume ki se yon jèn a siveye menn. Non, Mbappé a gentan tèlman ap fè non, gen posibilite tou Real ka sou li, Barcelone ka sou li, anpil gwo ekip gentan dèyè l. Men tou, Rodin, nou pa ka deplase pou nou pa pale de Ligue des Champions an. Final pral fèt, la Juventus, Real Madrid, E ki kote ou kanpe? Oh, fanatik Barcelone ou ye? M pa gen ekip, m mete 50-50, m mete 50-50, se pral yon bèl final ki pral fèt samdi sa, wikenn sa. Se pral yon bèl final Save Guillaume, paske yon ekip Juventus ki fè yon travay ekstwòdinè, ki retire yon ekip kòm Football Club de Barcelone, ki se pa kado yo fè l pou l rive la, ki gen yon Gigi Buffon ladan l, ki se yon gadyen k ap antre nan laj, ki yon lòt fwa ankò k ap pwouve ke, hey, lè w kòmanse granmoun, eksperyans granmoun nan nan tèt li li ye, k ap fè yon travay ekstwòdinè. Mwen m mete 50-50, m panse ke ekip ki pi byen e anfòm nan jou sa, se li menm k ka genyen. Epi ta sanble tou gen anpil pale anpil k ap fèt, ki gen anpil moun ki panse ke Buffon kapab petèt youn nan kontestan pou Ballon d'Or yo. Èske ou panse ke l posib pou Buffon ta ranpòte Ballon d'Or? M panse ke si efektivman Juventus genyen Lig dè Chanpyon an, m panse ke se youn nan grandisim favori pou ta ranpòte Ballon d'Or a, n ap pale de Gigi Buffon. Alò mwen menm Stéphane Guillaume mete 50-50 nan kesyon Lig dè Chanpyon, e bon m ap di Monaco, e ekip Real Madrid la epi Juventus de Turin, 2 bèl ekip, 2 ekip ki di sur l'homme, 2 ekip ki trè bon taktikman. Alò, m panse ke sa k pi anfòm nan jou a, se li menm k ka genyen. Men, pa bliye ke le Real, pou mwen menm, m pa di ki gon ti lejè avantaj paske gon gwo sipèsta, gon gwo bitè de ras ladan l, ki se Cristiano Ronaldo. Si l nan bon jou l, ki kapab baskile match foutbòl sa. Pandan w ap pale de Ronaldo, vrèman, ki gentan rive nan mak 400 gòl li pou ekip Real Madrid lan. E m panse kanmenm nan 8 an, nan 8 an pou yon jwè gentan fè tout gòl sa yo, se 400 gòl nan tout konpetisyon konfondi. Wi, egzakteman. Epi tou, fò n felisite Dani Alves, Dani Alves vrèman ki, vrèman m kapab di se youn nan jwè enpòtan pa sèlman pou Barcelone li te ye, men tou pou Juventus. Here it comes in, Deleuze trying to climb the ladder. Back over to Lang again. Lang with the big juke. Brings it back! James Maslin pou ekip North Carolina a, ebyen mesye a jwenn balon kontwòl epi l chire filè. Marcelin, oh my! And how about North Carolina FC? James Marcelin! What a goal. James Marcelin absolutely smashes this ball. And you can see he's happy. He's back in the lineup after the illness. Watch this ball in from Lance Laing. Look at that little fake. Woo. Great ball in. Ibeagha's the first effort off the crossbar. A bit of a scramble, but watch this play by James Marcelin. Takes his first touch, absolutely smashes that ball. It's not far away from Patterson. He just can't react to it because it's coming in with so much heat. N ap plase sa sou Facebook ki se Haiti TV Sport Mag, paj nou an. Epi nan YouTube n ap gen Haiti TV Sport Mag tou, ou kapab kontwole nou, swiv nou, pataje videyo yo, swiv nou pou ba nou kòmantè pa w, e pote kritik nou, pou di sa n panse. Alò pou n kapab avanse. Alò Stéphane Guillaume, nou rive nan bout nou. Yeah, man. E show a fini. Se te yon plezi mezanmi pou n te avè n. Alò nou raple n ke show sa a te rann posib gras a T-Mobile, T-Mobile konpayi telefòn peyi a. Si w renmen mwen, Stéphane renmen Haiti TV, sipòte gwo konpayi telefòn sa a, se konsa w a kenbe show sa an vi, w a sipòte n. Alò menm ki se yon biznisman ki poko vin antre nan batay la, n ap ret tann ou, rele nimewo anba ekran an, epi w a va pale avèk direktiv televizyon an, di w vle sipòte gwo emisyon sa a ki se Sport Mag. Babay tout moun, m renmen nou anpil. On show similè, se sera pou semèn pwochèn nan menm televizyon an avèk menm moun sa yo pou yon lòt Sport Mag. M renmen nou anpil. Bizou. Yeah man!